Bonjou entènot nou yo e bonjou fan enkondisyonèl de Reyalite m. E nou di bonswa avèk tout sipè branche depandaman de lè w ap gade videyo sa. E maten an se yon plezi pou nou, nou toujou di sa, a chak fwa n gen posibilite pou nou prezante w yon videyo, e sa toujou fè chalè o kè. Ebyen, e jodi a, rezon ki fè nou vin nan fè videyo sa maten an, oubyen jodi a, e se paske e van Nouvèl Ayiti a, e li soufle, li soufle, e tout moun kapab e santi sa ke van ap soufle, e l ap soufle fò, paske si w wè branch bwa ap kase, e bwa ap tonbe, se ke e van ap vante. Men, pandan ke van Nouvèl Ayiti ap vante, nou menm tou fò n ap panse. Fò nou panse pou n genyen sa k rele enfrastrikti, paske m sonje te gen yon prezidan e ki t ap chèche relye tout depatman yo ansanm, paske chak depatman yo gon pwodui ke yo fè. Gen kote se yanm, gen kote se kakawo, gen kote se yo fè fig bannann, gen kote yo fè lam veritab, gen kote yo fè patat, gen kote yo fè manyòk, gen kote yo fè diri, gen kote yo fè echalòt, gen kote yo fè zonyon, gen kote yon pakèt fwi legim yo fè yo. Gen kote zoranj, mango, zaboka, manyòk, chak depatman li gon bagay li fè an kantite. Paske gen yon ekonomis, yon jesyonè ki di ke tout ce qui existe en quantité dans la nature doivent être gérés. Depi gon bagay anpil dans la nature, il fò fè yon jan pou jere l. Ebyen, nou vin avèk mesaj sa maten an pou konstriksyon nouvèl Ayiti a. Lè n gen pwodui sa yo, lè prezidan t ap eseye relye tout depatman sa yo ansanm, li te gen yon bagay dèyè tèt li. Rezon? Se paske chak depatman sa yo, yo gen yon bagay ke yo pwodui. Bagay ke yo pwodui se fon fason aske si tèl depatman pa gen tèl pwodui, lòt depatman genyen l, enben fè lòt depatman sa a jwenn li. Enstiti chak depatman yo relye ansanm, sa w pa genyen, m fè w jwenn li. Sa se te yon bagay ki te vrèman e ase louwab. Depi yon peyi pa gen enfrastrikti ladan l, sètadi pa gen wout, ebyen li pa an vwa de devlopman. Kèlkeswa peyi ou wè k ap konstwi wout, ebyen se yon peyi ki an vwa de devlopman. Paske pa gen devlopman san wout. Maten an nou vini pou nou di w, e jaden se enpòtan. Le pli souvan w ap wè, bon, kòm wòl chanèl la se jaden, se pale de agrikilti, se pale de enpòtans lanati genyen. W ap gade le pli souvan, nou di bò ti jaden an n ap fè l. Se pa anpil tè nou genyen, yon ti mòso, yon ti kal tè, yon ti ran, an mòd moun nan di, yon ti ran tè nou genyen. Nan ti ran tè sa a, w ap wè m gen kann ladan l, m gen manyòk ladan l, m gen patat ladan l, m genyen mango ladan l, m gen zaboka ladan l, m gen pwa kongo ladan l, m gen tayo ladan l, m genyen kann ladan l, epi m genyen, pafwa m plante, m gen fig ladan l, m genyen lyenn panye ladan l, lè gen epina m konn plante epina, tou sa. W ap gade, nan sèl ti ran tè, m gen papay, nan sèl ti ran tè w ap gade yon pakèt bagay ke m plante ladan l. Pi gwo jan m di w ou pa gen tè, ou p ap fè jaden. N ap pale sitou moun ki nan Pòtoprens yo, w ap gade nan zòn Kalifònya, se yon zòn ki prèske izole, ebyen prèske wòch izole, w ap di kòman moun fè viv, w ap gade ou wè gen jaden ki fèt. Kòman yo fè? Yo pran sak, yo met sak, yo plen sak latè, epi yo mare tèt sak la, yo mete l kouche, epi yo fann sak la, epi yo fè jaden ladan l. Anndan kawotchou, yo met tè anndan kawotchou a, yo plante patat, yo plante manyòk, ou ta sezi wè sa. Tankou legim. Sa k fè nou vin avèk sijè sa maten an tou, non sèlman pou nouvèl konstriksyon Ayiti a, nou vin avè l tou pou bagay sa ki pase an Repiblik Dominikèn kote y ap kale frè nou, y ap souflete frè sè nou yo an Repiblik Dominikèn, ki sa se kite lakay yo al chache manje. Poutan lakay nou, nou gon tè ki vrèman esansyèlman agrikòl. Ebyen pou rezon sa, nou vini maten an pou nou di w, nou ka ann fè jaden. Ann fè jaden. Pi gwo di w pa gen tè ou p ap fè jaden. Menm jan w wè w plante po flè devan lakay ou, ou ka plante yon pye kann. Ou pa ta panse sa? Ou plante yon pye papay nan yon mamit oubyen nan yon bokit, ou met tè ladan, ou plante pye papay la. Pye papay sa, m garanti w l ap donnen. L ap donnen. Menm jan w mete po flè devan lakay ou, ebyen ou ka mete po flè yo, ou mete tè ladan epi ou mete epina. epina l ap fè, l ap fè manje. Ou plante yon pye chou, m garanti w l ap donnen. Ou plante yon pye piman, ebyen, olye pou ta achte piman an nan mache, ou tou devan lakay ou, ou tou jwenn pye piman sa, ou keyi piman an, ebyen ou fè manje. Ou pran, ou t ap fè yon ti manje la, ou kase de fèy, de fèy legim, kèlkeswa legim li ye a, ke l epina, ke li koupye, ke li, kèlkeswa legim nou plante ki tou piti yo, ki kapab, epina nan nenpòt 15 jou, w ap gen, w ap genyen l, laman, laman la ye. So, menm jan ou plante flè yo, ou ka plante yo konsa. Olye pou al pran l nan mache, ebyen si w gon grangou, m garanti w, depi gen sèl gen dlo, granmoun yo toujou di, ou p ap mouri grangou. Ebyen, m panse se yon bagay ki ase enpòtan. Olye pou n ap veye kote k ap voye vye militon plen dlo, vye berejèn plen dlo, vye fig tout tchak ban nou, e nou gen bon tè k ap, ki vrèman esansyèlman agrikòl, ki pa bezwen yon pakèt angrè pou plant devlope ladan l, ou pa bezwen yon bann dlo pou plant donnen. Olye pou n kite dlo yo al nan lamè, ann fè sa k rele kaptaj, pou n kapab kaptire dlo yo, epi pou n kapab awoze jaden. Moun ki abite nan plèn yo, kòm konnen plèn nan, aktyèlman la se kay yo konstwi nan plèn nan, prèske pa gen espas, men nan lakou kote ou rete a, plante yon pye bannann, plante yon pye fig, e mete tè, mete fè ti konpòs, plante legim nan 22 jou, 15 a 22 jou. Depi legim nan fin pouse, de 15 a 22 jou, sa k rele epina la, w ap gen manje. Plante yon pye piman. Olye pou achte piman nan mache, w ap gentan gen piman sa lakay ou. Plante yon pye berejèn, w ap jwenn, w ap jwenn de berejèn pou manje. Bagay sa yo pa pran tan. So, m panse se yon bagay ki vrèman enpòtan. E lè w, depi w ap viv, ou pa ka manje, ebyen li envivab, ou pa ka viv. Ou pa ka fè tout rès tan w pou pa manje. Si w pa manje, ou p ap ka viv. So, se enpòtan. N ap mande nouvèl konstriksyon Ayiti a, nouvèl Ayiti a. N ap bezwen nan chak depatman yo. Sa pa depann de sa ke l pwodui. N ap bezwen yon izin de transfòmasyon pou transfòme pwodui yo. Ann di pa egzanp, si gen anpil zoranj si k ap gaspiye, se bèt k ap manje yo. Nou transfòme zoranj si an an ji. Nou gen anpil zoranj chadèk oubyen zoranj dous k ap gaspiye. Nou transfòme yo an ji. Lè pa gen vrè zoranj la, epi nou jwenn ji zoranj sa a, n ap achte yo. Lam, kote gen bann lam, nou bezwen yon machin de transfòmasyon ki pou transfòme lam sa yo an poud. Menm moun ki gen pye lam lan, li pral achte poud lam lan pou l fè tonmtonm. Paske lam lan, li pa pran nan pye a tout tan. Men depi ou konsève yo, w ap gade nan gran peyi yo, kèlkeswa sa w toujou jwenn li. Ou pa jwenn li natirèlman konsa, w ap jwenn li an likid, w ap jwenn li. So, se enpòtan, w ap jwenn ji papay, w ap jwenn ji zoranj, w ap jwenn ji chadèk, w ap jwenn ji papay, ji anana, w jwenn tout ji yo. Lè pa genyen, ebyen, m garanti w, w al nan mache w ap jwenn li. Ebyen, nou bezwen nouvèl Ayiti a pou n pa kite yon Ayiti akayik tankou ansyen Ayiti a, men nouvèl Ayiti a, nou bezwen yon izin de transfòmasyon. Nou bezwen la teknoloji pou nou avanse. Nou pa ka nan 21èm syèk, yon syèk eklere, yon syèk de teknoloji, epi pou nou ap viv nan fènwa. Nou bezwen polisye nou yo. Fò nou, an kèlke sòt, ba yo plis taktik, ba yo plis fòmasyon pwofesyonèl, ba yo plis fòmasyon pou yo plis santi yo avèk teknoloji. Teknolojikman pou nou fòme yo. Lè yo kanpe w nan lari pou yo pa ba w ti fèy papye. Kèlkeswa sa k pase a, yo ba w asosyasyon malfetè. Non. E fò gen yon sistèm ki byen fèt. Lè polisye a kanpe w, ebyen pou l pran laptòp li, oubyen tablèt li. Si l ap ba w yon tikè, pou l pa nan ekri ti bagay papye nan papye ba w, pou l tou pwente l ba w. Nou bezwen polis la, se fò l byen touche. Fò polis la byen touche. Non sèlman byen touche, men fò n peye taks tou. Fò majistra yo, pou konnen wòl majistra yo. Depite, senatè, pou konn wòl yo. Pou chak moun ret nan wòl yo. Piga travay majistra fè se depite oubyen senatè ki vin fè l. Kite tout moun nan plas yo pou nou fè l Ayiti a. Nou pa bezwen yon pakèt ansyen vye pye bwa ki gentan fin tonbe, ki gentan fin pouri deja. Nou bezwen jèn ti pye bwa. Nou bezwen moun ki ka manage teknoloji a, ki ka manage konpitè, ki ka manage tablèt, laptop. Se moun sa ke nou bezwen nan nouvèl Ayiti a. Nou pa bezwen moun k ap al fè bann bri, moun k ap al fè de tout bann fon, moun k ap al, nou pa bezwen moun sa yo. Nou bezwen moun ki dwat, moun ki fòme nan kèlkeswa peyi kote Ayisyen an ye a. Vin pote men nan nouvèl Ayiti a. Ebyen nou panse ke se enpòtan, ann di nou pa gen tè nou p ap travay. Sou do lakay ou, ou ka met tè pou fè jaden. San jaden nou pa ka viv. W ap gade gwo peyi yo, grann pwisans. Si w wè, menm ke w pa gen jaden lakay yo, ebyen se achte achte jaden lòt kote. Vini, w ap jwenn bannann, w ap jwenn fig, w w ap jwenn tayo, w ap jwenn patat, w ap jwenn manyòk, w ap jwenn papay, w ap jwenn tout legim yo. Malgre w pa wè yon pye nan peyi a. Enben, se lòt kote ki fè yo, y al pran yo. M panse ke tout agwonòm, ann retire soulye nan pye nou, met bòt nan pye nou, met bèg nan do nou, e pou n pran mòn pou nou, pou n travay pou nouvèl Ayiti a. Nou bezwen yon lòt edikasyon. Liv, ansyen liv yo, nou bezwen kèk liv sivik e moral. Nou bezwen tounen J'aime Haïti, nou bezwen tounen a liv sa yo pou fòme jenès depi a la baz, pou moun lan konprann estrikti e peyi a, baz, nou gen yon lòt baz pou n leve. Tout tan, depi n ap fè yon konstriksyon, yon bèl konstriksyon ki pa gen baz ladan l, kèlkeswa bèl achitekti, konbyen etaj bèl achitekti ke w mete, ebyen, to ou ta, l ap kraze, paske li pa gen yon bon baz. A bon antandè sali. Ebyen, si w twouve sa pawòl sa nou di a se yon pawòl ki ase louwab, se yon pawòl ki fè sans, avèk pawòl sa nou kapab gen yon nouvèl Ayiti, ebyen kisa w ap fè? W ap pataje videyo yo pou nou, w ap envite yon fanmi, yon zanmi, epi w ap poste l nan chak gwoup sosyo ki genyen, epi pou mesaj la ka rive byen lwen. Ebyen, pa gen de, pa gen twa non. Se reyalite m li ye wi. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Babay.